Bicha nan Walmart ap achte machin. Bicha vrèman pran m pou enbesil wi mesye. Bicha fè tout vi l l ap pran mwen menm kòm on enbesil. Ya, ban m di w. Cheri, ou mèt krèm. Non, m pran granmoun, m pran granmoun. E pa kenpòt krèm non, vaniy. Ou mèt krèm. Ya, m pa gen moun nan vi m. M pa. Fè m a moun nan vi m. Ouf! Poukisa tout w ap transpire? Ouf! W ap transpire konsa nan gòj. Non, granmoun, m ap tande tout sa w di an, sanble m jwenn pa m nan. Ah non! Ou fenk jwenn paw la. M pa kwè. Ban m rele Bicha. Mwen menm, se pral nèg on sèl fanm. Ok, granmoun. Yeah. Yeah. Ou si w pa gen madanm, granmoun? M di w m pa gen madanm. Talè, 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 talè. Ya, pa disturb mwen twòp. Wi Bicha, se mwen menm menm ankò. E, cheri, m, ouff, papa m gate w. E, m di w m nan Walmart, m ap achte yon bagay machin. An, ou toujou nan Walmart la? An, ebyen ok. Nan Walmart, l ap achte machin. Bon, alò, lè m di w machin, nan, yon ti machin jwèt pou yon ti pitit li genyen. O, on sèl ki rele l pou l achte yon ti jwèt machin. Oh my God, my goodness. Oh my goodness. Yeah, so, cheri, e ou menm, ou pa gen pèsòn nan vi w? Non, m pa gen pèsòn non, granmoun. M ka vin lakay ou? Lè w vle, granmoun. Dòmi wonfle? Jan w vle, granmoun. M pral moutre Bicha si se sèl mwen.